Sosyete, kòman nou ye? M salye nou nan non Jezi. Bon, ban m retire linèt la pou m ka fè yon ti pale avè nou. M wè yon pakèt ap pale de Ti Lemwàn pandan Ti Lemwàn al jwe nan Mass Konpa la, al fè yon ti djim, ou konprann? E lè sa nou tout wè Ti Lemwàn konn jwe. M ap di nou pèp ayisyen, ou konnen nou mechan anpil. An se pandan misye jwe nan Mass Konpa la, nou wè Ti Lemwàn konn jwe. Aah! Pou sa Ti Lemwàn ap fè sou rezo yo la, pou se kou Ti Lemwàn al nan Mass Konpa, menm kretyen sezi. Pandan se tan, li pase nan yon pakèt kote, yon pakèt pastè ki gen non deja, li jwe, nou wè tout sa l fè, hein, nou menm tou nou pataje l, hein, mwen menm mwen pataje l tout kote. Epi nou wè Ti Lemwàn, sa l sot fè yè swa, m pa konnen avan yè a, Ti Lemwàn konn fè yo deja. Sa kapab rive, paske nou konnen Gracia se yon atis, m te kapab di w, ki vrèman koni, e m te kapab di w se youn nan atis ayisyen ki fè pati gran yo, ebyen, nan mond lan, m pa kapab di w nan sektè evanjelik la non, nan mond lan, ebyen, nou wè se kounya nou wè tout moun ap aplodi Ti Lemwàn. Men bagay ipokrizi sa fò nou mete l de kote. Hein? Gen nèg ki moute sou paj mwen vin joure, chak lè m lage yon videyo Ti Lemwàn, nèg yo fache. Hein? Men m swete n al pale kounya pa anba tout medya k ap poste l yo. M swete n al di tenten kounya. Pandan m pral Santiago, m nan bis lan, m moute m ap gade yon videyo. Epi m al nan kòmantè yo. M jwenn tout kòmantè yo nèt an favè Ti Lemwàn. E pou m kapab montre nou. Lè ke w tande yon atis ayisyen resi sòti, yon mizisyen ayisyen resi sòti, konnen l gen fyèl. Paske Ayisyen pa ba w pase konsa. E m di w sa ankò, lè ke w wè yon jèn fè efò, oubyen yon gitaris, oubyen yon basis, yon piyanis, sòti tèt li, konnen l fè yon pakèt efò. Men m swete nou pran konsyans. E pa sa Ti Lemwàn fè nan Mass Konpa a ki pwouve ke l konn jwe. Non. Li fè yo deja. Sa kapab rive li te fè yo nou pa t ba yo valè. Men kòm li vin fè yo avèk Mass Konpa, li vin fè yo avèk Gracia Delva, kounye a la, n ap ba yo valè. Kounye a tout sa l te fè yo la, lè nou, kounye a la, nou menm ki te pase sou yo, nou pa t like yo, nou pa t di anyen. Kounye a nou pral like yo wi, paske li pwouve yon bagay nan Mass Konpa. E pou yon pakèt nèg ki toujou ap di Ti Lemwàn pa konn jwe, mwen menm, m pa janm oze di pèsòn moun pa konn jwe. E pou ta di yon timoun m ta wè k ap fè tout efò sa a, e jan m konnen enstriman, sa t rele gita a, e pa gita sèlman, m te kapab di w e enstriman an swa, ki te kibòd, ki te bas, ou konprann, ki te batri, se de bagay ki difisil ke yo ye. Lè ke w resi jwenn yon moun ki manevre yo byen, konnen moun sa li travay anpil. Epi pou nou wè yon timoun konsa, hein, ebyen kounye a li apèn rive nan 13 ans. L ap fè tout efò sa, nou pèp ayisyen nou la ap joure, bagay sa yo. M te di nou yon bagay wi, m te di nou se paske l pa pitit nou. M te di nou sa deja wi. M di nou se paske li pa ti fanmi nou. E sa k fè nou pa t janm kapab di l konn jwe. Men kounye a la, si Gracia di l konn jwe, on ta de gwo nèg ki gentan fè non yo deja di l konn jwe, kounye a m pa kwè n ap di sa ankò non. M pa kwè n ap di sa ankò. Men la a m kwè n ap sispann avèk tout ipokrizi la. Men gen yon grenn bagay m ap di nou. A chak jèn k ap fè yon efò, e pa nan mizik non sèlman, nan tout domèn. Nou menm pèp ayisyen, an nou eseye ba yo valè depi lè yo kòmanse. Pa tann se lè yo fin moute, ou konprann, se lè sa nou pral ba yo tou valè, non. Lè moun ap fè efò, ankouraje l pito. Paske m wè nou menm Ayisyen, nou plis detwi tan nou ankouraje moun fè efò. Mwen menm, m pa pral anvizaje li se kretyen l al jwe nan djaz. Non, e pa djaz la ke l al jwe. Li fè yon gig. Li fè gig la pou l kapab moutre kapasite l. Èske se pran yo pran l nan Maskonpa? Non. M konn sa fè yon pakèt pale. Men se konsa pou l te vin pwouve nou l konn jwe. Fò nou soti wi nan sa nou ye a. Se konsa menm pou l te vin pwouve nou li konn jwe. E konsa tou pou papa l te pwouve nou li konn jwe. Li livre l avèk yon ta de moun, m kapab di nou yon djaz ki gen non. Paske lè ke w pale de Mass Konpa, ou mèt di ou pale de Gracia Delva, ou di yon pakèt bagay pou la mizik ayisyèn. Ebyen se la nou tout pwouve kounye a Ti Lemoine konn jwe kounye a. Kounye a la pa gen plenyen la ankò non. Pa gen plenyen la non. Li pwouve l legliz, li pwouve l nan mond lan. Kounye a m kwè nou tout pa nan plenyen ankò la non. Kounye a la, tout videyo Ti Lemoine te fè yo la, kounye a nou tout admèt sa mwen menm mwen t ap viv lakay li a, nou menm nou pa t viv lan, m kwè kounye a n ap aksepte l. Paske nou pakèt t ap pale, oh, Ti Lemoine pa, lè l ap jwe, li pa respekte tan, li pa fè okenn bagay. Gen yon bagay, menm yon moun ki konn jwe, mwen menm sa ke m ap di a, anpil mizisyen li konnen l. Gen de travay rapidite ke w ap fè, sa kapab rive ou fè yon ti panche si ke w poko gen yon abilite. Anpil dèfwa menm nan studio yon moun ap jwe, anpil rapidite ou wè yo fè nan studio, dèfwa se koupe yo koupe yo mete yo. E sa ke m ap di a, tout gwo mizisyen konnen sa m ap di a. Sa kapab rive gen nèg ki fè yon rapidite, li enpwovize yon rapidite, epi li tou chita. Men dèfwa, se bout pa bout yo konn mete yon rapidite. E pou m kapab montre nou, si l ap jwe, nou wè l rapid nan nivo sa a, epi anpil nèg ap pale, o, Ti Lemoine deyò, sa l ap fè yo, Ti Lemoine, se lòt bò. Men kounye a m kwè nou tout aksepte l kounye a la. M wè tout medya nèt, tout moun sezi, gen moun ki kriye menm. E pou m kapab montre nou, dat m ap di l konn jwe, dat lòt ap di l konn jwe, nou on valè kanpe, paske li pa pitit nou, li pa ti fanmi nou, nou tout kanpe. Li pa konn jwe. Kounye a la, nou tout aksepte Ti Lemoine fò kounye a. Paske l jwe nan Mass Konpa de Gracia Delva. La pa gen plenyen ankò non. La nou tout aksepte Ti Lemoine konn jwe mizik kounye a. Kounye a pa gen afè di Ti Lemoine deyò non. Nou wè paske sa l fè yo, nou wè l te chita, nou wè tout moun t ap danse. Paske pou moun danse fòk bagay la bon. E l te chita tout sa l ap fè yo, nou wè l sòti, li pran lòt bagay, li pran lòt patèn, li sòti, li pran lòt patèn, li sòti, li pran lòt patèn. Li pa fè anyen menm. Chak sa yo chanje, li menm li chanje yon patèn tou. E pou m kapab moutre nou, si nou pa kite ipokrit, tankou jan Jezi toujou di nou ye, di nou sa, ebyen l p ap bon pou nou. La e pou nou, gade, se pou nou ankouraje jèn k ap fè efò yo. Lè sa n ap gen yon pi bèl Ayiti. Yon pi bon Ayiti. Lè sa tout moun va degaje sa ke yo vle aprann nan yo menm. Paske gen moun ki pè met yon talan deyò. Landann, li di, ah, yo pral pale mal, talè yo pral di foli m genyen. Tèlman pèp ayisyen bagay. E kounye a la m kwè tout bagay fini. Lapè Bondye avèk nou. E sonje tou, Jezi revyen byento. Renmen moun tande. Se sa m kapab di nou. Tchaw.